pwoblèm, latristès ap dechire. Oh, papi, ou pa salye m. Pou sa m salye w la? Oh, papi, sa w gen? Sa w itil? Ah, sa pa menm enterese m la menm. Oh, papi, sa w gen? Oh, pou m ap peye lekòl chè konsa pou timoun, se sa w ap remèt mwen? Sa? Sa? Men sa se yon figi bòlèt. Men, sa w vo la? Sa w vo? Chita, mete manje, wi, men papi? Papi kisa? Men papi, sa w gen? Papi a kòmanse depi la, la, la papi a kòmanse. Men papi, e pa fòt mwen. An, m ap pase anba m bal Matisan pou m peye lekòl ou. Se sa w ap remèt? E pa fòt mwen. Sa w ap remèt? Men papi, tan mwen pa. Men jou ou pa manke pa sanwont machè. Men papi, m pa merite tout sa pou sa w ap joure m konsa. Ou pa menm konn sa m gen, ou konn se pa pwoblèm mwen gen. Ou pa merite, ou gen fyèl pou di ou pa merite sa? Bon sanwont, ou pa merite sa. Nou menm fè de nos jours. Anyen n pa ka fè. Anyen n pa bon. Nou pa ka fè manje, nou pa konn fè anyen. Tout jounen woze zong, gade, domine. Esplike, esplike, bon esplike m pwoblèm. Ok, Esplike m pwoblèm. Papi, wi, papi, men rezon k koz m pa ka etidye. Akoz de mennaj mwen, malgre m pa di w si m te gen mennaj. Mennaj. Tèt chaje. Men papi, sa pa gen dlo, pa gen dlo. Mennaj. Men papi, m ka gen mennaj? Mennaj. Wi, li te envite m sòti ansanm avèk li pou n ale nan yon restoran, pou n al manje. E de zanmi m yo, mwen jis envite yo ansanm avè m. M panse sa pa t ap anyen pou li paske l gen kòb tou sa. Ok. Lòske m rive, lè l vin parèt, li vrèman kontan, l salye. Se pa m ap bat fò wi, tèlè tansyon m moute. Papi! Ok, li salye nou tou sa, rive, li bwè, li pran yon byè, men li pa manje non. Epi li di m ke l ap vin al pipi. Papi, mesye a dwè pou tan l ap pale ansanm avè w la la, mesye a pa janm retounen. Lè sèvez lan vini, kòmanse detaye, pale anpil, mete moun kanpe sou de ran papi, tout moun ap gade nou. E vre! Yo dezabiye, yo pran tout bagay ki te sou nou papi. Yo fè. Men machè, ou sanwont. Pou mennaj ou an li envite w sòti, ou gentan pran makrèy mètdam sa yo. M wè la! Sa m wè yo la! Ou mete w dèyè w. Se sa pou ta remèt mwen, pa fè mwayen, sa pou ta, ou pa, si menm si m ta ba l 1000 dola, ou pa wè nou ta remèt, ou ta ba l sa pou mwen, li ta kontinye vin peye lekòl la. Men papi. Hein? Men papi kisa? Men papi kisa? Sa k pi rèd la papi, je poko janm tonbe sou mesye a. Ou bezwen sòti, m sòti, ou pa, si w pa tonbe sou li, w ap jwenn li. Lè pou te sòti avè l ou te jwenn li, ou oblije jwenn li kounya. Ou oblije jwenn li. Papi, m pa ka sipòte ankò, banm fè w rele. Ou pa ka sipòte. M ap sòti paske m pa ka. Gade eta l. E ti bout jip sa yo wi, men ti jip klake. Wi! Pa vo anyen. Anyen w pa vo nan kay la. Hum. Kòm se bon lajan mwen. Alo Fatine chérie, kòman w ye chouchou? Kote w ye la bebe? Kote w ye la? Nan biznis mwen ye la wi. M te santi m vrèman raz la vre. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou kounya la, vin jwenn mwen nan Kenyen, tande. Paske jodi a e wikenn nou gen ti bagay pou n pale, m ap tann ou nan Kenyen kounya cheri. Fè rapid, fè rapid m ap tann ou. An ebyen ok dakò, m ap vini kounya, m pral fè yon biznis. Oh mesye, sa m soti la. Ebyen ok dakò cheri, pa gen pwoblèm non, men fòk ou ta ban m yon ti tan pou m al chanje vre. Ou konnen fò madanm ou vre. Menm si m poko madanm ou, men fò m madanm ou. Imajine w jan m santi m kontan. Yè swa m pa dòmi paske m konnen m ap jwenn ansanm avè w. Waw. Wi, m pa dòmi non, bebe. M plis kontan ke ou menm. Ou pa t janm di m sa. M te nan pisin nan avè w, ou pa t janm di m sa. M pa t wè ki jan w ye. Ou pa t ka gade m nan zye tou. Ou pa t ka gade m nan zye. Hein. Sanble si m pa t vin kote w, ou pa t janm vin kote m. Aprann sa. M ap rive, bebe. Tande byen, men gen nèg, gen ayisyen, gason ayisyen. Depi fi a renmen yo l pè vini paske lè pral fè djòlè, oh, oh se fanm nan ki vin la pral pale tenten. Aprann sa. Ban m eksplike w yon bagay. Pa janm soufri pou sa w bezwen. Ou gen nèg, ou wè nèg la ou renmen l rive sou li kareman. Epi nan lavi se sa. Se swa ou jwenn repons pozitif oubyen repons negatif, yonn oubyen lòt. Ou konprann? Donk bebe, ekoute, pa janm di m si w dakò pou ansanm avè m. Monchè, m te deja dakò, babe. Oh my God, pwouve m, cheri, pwouve, pwouve. Oh my God! Bon m di w cheri, m pral rakonte w yon bagay. Se serye sa m ap di w la. Ou konprann? Mwen menm m pa vle angaje avèk nenpòt moun. So, m te pran kou nan vi m deja. Lè w pran kou nan vi w, se yon leson l dwe ye pou ou lè w ap fè pwochen chwa w la, pou w byen fè l. Nan tout bagay nan vi an, se konsa li ye. Donk, semèn pase m santi m pa byen. J'ai été voir le médecin. Lè m rive kot misye, misye di m ke mwen gon vid nan kè m. M etone, m di, doktè, ou gon vid? Li di, wi! Ou gon vid anndan w! Ou gen yon wayòm anndan w men l manke yon rèn. Il te faut une reine! Et c'est bien toi la reine. Est-ce que tu es prête? Èske w santi w anfòm, ou prè pou w konble vid sa ki nan kè m nan, bebe? Plis ke anfòm, bebe. Se vrè? Ya. Ok. M gon bagay m vle di w. E m p ap di li pou anyen non. Mwen menm se konsa m ye, m trè dirèk. Tout sa m ap fè, m toujou mete prensip ladan l. M pa etone, sa pa deranje m pou yon moun ki fè chwa l. Chak moun fè chwa w vle nan vi a. Ou konprann? Gen moun ki di bon mwen menm m se etewoseksyèl, gen moun ki di mwen menm m se omoseksyèl, gen moun ki di se biseksyèl. Mwen menm, m just renmen moun ki etewoseksyèl. So, m gen de bagay m pa vle kay fanm. M pa vle yon fanm ban m manti. Ou mèt kouche yon nèg la di m ou kouche avè l. Pa ban m manti. Paske m ap montre m ke w sensè. Dezyèmman, si moun nan lesbyèn, donk m just chwazi pa fè piman ansanm avè l. Non, m di w sa, m oblije pran prensip, paske. Men cheri, pandansetan, m chwazi renmen yon nèg tankou m, m pa kwè m te ka lesbyèn, babe. Eh, bon, non, non, sa gen enterè kanmenm. Donk, l'intérêt est le mobile de toutes les actions humaines. Donk, epi lè w gade m nan, menm lè se pa pou m bagay, men lè w gade yon nèg fre tankou m, yon nèg fre tankou m, Cheri, m pa etone pou fre. E madanm mwen bèl tou, madanm mwen bèl. Ouh, cheri, m kontan, m kontan, m kontan, m kontan. Lavi, paske vi a de pa fasil. Yeah, li pa fasil ditou. Donk se aprann fè konpwomi. Ou pa ka jwenn yon moun ki jan w vle l lan se konsa pou l ye non. Estil ou. Men se pou aprann tolere moun nan. Ou konprann? So, mwen pa gen pwoblèm si yon fi renmen m poutèt enterè. Donk se konsa tout moun Men cheri, m pa renmen w pou enterè. M jis Cheri, m konprann sa. Non, cheri, koute, pa gen moun ki pa renmen m pou enterè. Menm lè se pou bote, se yon enterè li ye. Menm lè pou lajan, ou konprann? Menm lè pou stil kòpilans moun nan, gon enterè kanmenm. Men cheri, fòk ou panse ke si m chwazi renmen w pou zye w, yon jou zye w ka pete. Ah, vwala, se sa anpil moun pa renmen konnen. M renmen w pou tout ou menm. Alò ke, Pou moun ou ye. Alò, egzakteman, donk si w mande m pou sa, mwen m ap di w ke y a pas de raison, donc je ne trouve pas de raison. M ap di w m pa konnen. E sa, ou renmen yon moun, ou pa konn poukisa w renmen l. Donk, cela vient tout naturellement, tu vois. Yeah. Antouka, cheri, nou pral derape la. Nou pral derape avèk relasyon an la. Pa fè m wont, m p ap fè w wont, cheri. Donk, Non, cheri, ou p ap janm jwenn sa. Men, tout sa w ap fè nan vi, pa janm bliye, gon jan pou ye. Prensip m ba ou yo, m pa negosye yo. Yeah. Pa ban m manti e je ne veux pas avoir affaire avec un homosexuel oubyen une lesbienne. Ah, babe, retire sa nan panse w, cheri. Non, mwen menm, ekoute, mwen menm chwa pa li ki ban m pwoblèm. Non, moun nan kapab fè chwa l vle, men se pa sa ki enterese m. Men mwen, m ba w stil pa m, dakò, mon amour. Bebe, ou konnen deblozay, misye fè ti pa te avè m dènyèman, misye se andeyò, misye sòti, e m te di misye sou kote m prale, m ap ba l plezi. Donk misye bezwen yon ti fanm, men al se yon kote m al avè l pou jwenn fanm. M pral bay misye yon ti plezi la. Epi misye se yon nèg, li pa tèlman fre, men m ap jere sa pou misye. Ou konnen andeyò, jouk tou koukou misye sòti, ou konprann? Yeah! Donk cheri, anfen, anfen, anfen. M gen m fè misye pale ansanm avè w. Oh! Oh! Sa w ap fè la, babe? Oh! Jwe n ap jwe, fò n jwe, fò n jwe, fò n jwe, fò n jwe. Oh, babe. Eh, fò n jwe. M pa mennen w la pou bèl gason, cheri. M pa mennen w la pou gason. Ah, cheri, pa fè sa non. Bye. Ou bon nèg ou ye, papa. Ah, m ap ba w plezi, monchè, m ap ba w plezi nèt ale, pa San rete. Ay, pitit, gade yon bèl plezi n ap pran la. Ou wè si Fedline te la? Ou wè kòman m t ap byen pase? Kounye a la, pitit, ou wè, pandan se tan m tèlman sonje sa, mesye, sa, Ah, nou pa okipe de mesye. Sa w ap fè la pou Fedline? Ou wè, kounye a nèg la, li fin fè m pran de desepsyon nan bagay la menm. Kounye a la, m pa konprann. Ah, pa okipe de bagay mesye sa, pitit, enjoy nou vin enjoy nou la, wi. Kounye a la, m pa wè Fedline menm, m pa wè l menm, menm, menm. Pitit, genlè Fedline nan lòt bèl ladann. M p ap di anyen. Mwen si l te la, l t ap byen pase. Byen, byen pase. Jan fanm sa anlè. Ebyen, ann ale. Non, Dezima. Mwen, m anvi jwe nan, m pral jwe. Ebyen, ann ale. Hey. Se pa ou menm ki te fè retire bagay nan pye. Nan pye, nan Dezima. Wi, medam, se pa fòt mwen non. Sa k te pase a fòk li te pase. Paske se te yon sèl moun, omwen nou te gen dwa konprann li. Men se te nou tout sa, m pa t ap kapab. Paske se travay m travay, m pa t vle pou yo te revoke m nan moman. Sa te byen fè m mal lè ti eleman t ap retire bagay nan pye nou, pran telefòn nou, tout sa wi. Ah, ben ok, nou konprann ou wi. Ebyen, sa w fè, n ap twòte nan baz ou chita pou kò w la. Ann ale. Ok, ann ale. Baby, cheri m ba w. Jis fè jis fè jis konnen mwen non. E pa timoun ou ye? E pa ti, èske w ka jere fanm sa? E pa timoun ou ye? Hein? Kout pik. Shit. Manzè blese m la, men. M ap rive sou li. Tande gwo Jera, sa k sot pase la menm? Oh! Zanmi m pa konn ka sezi pase m. Fanm! Ou pa byen pale, ann bay bay sa. Anben baz mwen m pral tcheke yon ti grenn fanm anlè Degaje w, degaje w, degaje w. La m ap vini. M poze la, m poze la. Anben ok baz mwen fò ale jwenn yo nan men a m ap vini. Ah, konnen pa. Oh, demwazèl, demwazèl, kote mwen ye sa? Sa fè premye fwa m wè w ap pase la, men w bèl timoun wi, e ki jan w ye menm cheri? Oh waw, ou vrèman bèl wi cheri. Wi. Kijan m fè wè nan bèl wi, sa ka rive cheri, se premye fwa m vin la, men w bèl timoun konsa wi. Oh, m ta byen renmen gen w nan men m cheri. Oh cheri, oh bèl. Ala cheri, ban m di w, talè pandan m ap pase la, m wè w chita avèk yon demwazèl, men m pa t renmen jan w te ye avè l la. Sa demwazèl sa ye pou ou? Non, se pa anyen non, jis yon kouzin mwen. Kouzin ou? Oh, m p ap ba w manti cheri, èske w te ka ban m nimewo telefòn ou, m ta kenbe kontak avè w pou m ta pale? Ok, pa gen pwoblèm. Ok cheri, ban m nimewo la. 34 19 71. Ok, m panse ke m ap rele w cheri. Ok, dakò. Pase bòn fen jounen. Dakò. N a pale yon lòt fwa. Bye. Ok. Ey, sa e pa gwo Jera? Ey, jan m te jwe nèg sa, ou wè jodi a m resi kwaze ak misye. Mesye, gade mesye. Zanmi, gade mesye. Ou wè misye? Ou wè se sa l bègòm, misye se yon dyab li ye. Ou wè m ap pran l kanmenm. Kouraj, kouraj pou sa.